Depi m plen san, m pa prekile. Kite m gen san, kite m gen san. Kisa nou panse peyi Lawousi kapab fè pou nou ke peyi ameriken pa fè? Se pa panse nou panse. Se konnen nou konnen Ayiti se yon peyi ki lib. Se yon peyi ki gen endepandans li depi 1804. Nou gen dwa pou nou chèche, diplomatikman nou gen dwa pou nou chèche relasyon ak tout lòt peyi ki kapab ede nou. Lèzetazini, depi 1915, li anvayi Ayiti, nou sòm an 2021, sa fè 106 an, men pèp ayisyen, menm manje, pèp ayisyen pa ka manje. Menm lekòl, nou pa ka voye pitit nou. Lopital, pa genyen kote pou n al pran swen. Jounen jodi an, Ayiti se yon peyi lòt nasyon ki poko, ki pa konprann li ap ekskli l. Paske nou gon ensekirite, nou gon kidnaping lakay nou, pouvwa an plas sa la ki se PHTK mete, yo pa vle fonksyone avèk nou. Se pou sela, diplomatikman, nou mande Larisi, Vladimir Putin spesyalman pou vini ede Ayiti sòti nan sa l ye a. Byen ke n tande yon seri de politisyen tradisyonèl ap di ke Ayiti pa bezwen èd lòt peyi, n ap di yo wi ou li nan gwo liv men se fo. Ou kite sistèm nan bwè w, ou pa vle di verite a. Oui, nous avons besoin des aides. Nou te des aides, excusez-moi. Nous avons besoin des aides comme la Russie, comme Venezuela, comme la Grande Chine, comme Cuba. Paske Ayiti nan sa l ye a la, nou pa ka rete ladan l. Nan mizè nou ye a la, nou pa ka rete ladan l. E pou n sòti ladan l, pa gen chwa. Se retire kò nou anba Lèzetazini, epi akeyi Vladimir Putin, akeyi la Grande Chine, akeyi Venezuela, akeyi Cuba ki pral ede nou nan politik sosyal, nan politik byennèt, kote ke tout moun ap ka viv tankou moun, tankou Jean Jacques Dessalines te vle l la, rèv Dessalines di, rèv sa pap mouri, e pou n sove rèv sa, fòk nou chèche des alliés sûrs kòm la Russie, Venezuela, la Grande Chine, Cuba. Pou m kowobore ansanm avèk, e kopere ansanm avèk gran frè a, nou menm antanke moun k ap pwote rèv Desalin nan, nou pa rele okenn peyi vin okipe nou. Men nou panse ke nou kapab fè yon akò 50 50 ansanm avèk yo. Ou gen tèl enterè la, ou menm menm tou fò m kapab gen tèl enterè lakay ou tou. Enben, jounen jodi a, si m di konsa ke n ap bay Larisi yon pati nan peyi an, fòk li menm li ka di konsa, pati sa, nou, si n di, si n di pati sa, pati sa, fò l ka di konsa, men kisa n ap kapab tire kòm enterè. Enben, jounen jodi a, kòm nou wè Larisi se youn nan peyi ki pi eklere, kòm nou wè Venezuela se youn nan peyi ki pi eklere, kòm nou wè Kiba se youn nan peyi ki pi eklere, ki dakò pou lòt peyi avanse, ki dakò pou lòt peyi evolye. M ap pran yon egzanp ki trè klè ansanm avèk nou pou m moutre nou kote enperyalis la pa dakò pèp nwa a soti nan tenèb ke yo mete l lan. Nou genyen Lafrik, ke Lafrans vòlè 444 milya fran pa pou li pa lane. Pa bliye pou kisa Kadafi mouri. Kadafi mouri espesyalman paske li t ap pwomne yon nouvèl bank anndan Lafrik. Enben jounen jodi a, Sarkozy menm vale vale Mohamed Kadafi. Enben jounen jodi a, nou menm avèk konfrè a, nou konnen ke yo ka yo yo ka yo yo gen gwo gwo plan pou yo asasine nou. Yo gen gwo plan, yo ka asasine nou. Men gen plizyè gen plizyè ti chapo toujou. Gen plizyè kamarad sena toujou. Sa vle di, batay sa a, se pa yon ti batay kòmsi n ap mennen an grenn 5. Se pa yon batay an grenn 5. Moun ou wè k ap fè lalozè, ki pa vle reponn klè, se paske yo gen menm patwon ansanm avèk pouvwa. Nou menm, si nou gon patwon, li rele pèp la avèk Desalin. Paske se yo k ap oryante nou, se yo k ka di kisa k bon pou yo. Nou di konsa se Larisi, se fòk nou kapab kowopere ansanm avèk Larisi. Se sa k koz nou menm nou di konsa ke se sa k koz. Nou di konsa ke, ann pran egzanp, yon lòt egzanp ki pi klè. Poukisa zam ap antre anndan peyi a konsa? Ki bò zam yo soti? Ayiti pa fabrike zam. Ayiti pa fabrike zam. Men poukisa? Poukisa Lèzetazini pa janm di anyen nan sa? Bon, pou m pwouve w ke koripsyon an se lakay Lèzetazini li grandi. Gade, gade nan anbasad lan, y ap pran 10 moun. Men, yo fè rekritman pou nenpòt 2000 moun, 3000 moun. Kòb, se kòb pa nou yo ki peye tout anbasad, ki peye yon pakèt ouvriye lakay blan meriken. Enben, jounen jodi a, nou di konsa nou grandi, nou wè klè. Ayiti se yon peyi ki, se yon peyi ki miltipolè. Sa vle di ke nou kapab chita avèk moun nou. Y ap fè kòb. 800 dola ameriken ba li. Kenbe byen wi. Kenbe Kenbe byen. Ki drapo sa ye? Sa se drapo Larisi. Sa nou vle fè ak drapo sa? Drapo sa, li senbolize, senbòl. Senbòl ramifikasyon ant Ayiti ansanm avèk Larisi. Li senbòl, ou konnen lè w di Larisi, ou tou wè Venezuela, ou tou wè Kiba, ou tou wè Lagrann Chin. Se sa k koz nou di konsa nou pa bezwen fè yon almagam mete tout drapo yo la. Men, nou di konsa avèk drapo sa, li reprezante Venezuela, li reprezante Ayiti, li reprezante Lagrann Chin, li reprezante Vladimir Putin ki se Larisi. Se sa k koz kounye a nou kanpe l, nou kenbe drapo sa pou nou kapab chèche alyans ki kapab sove Ayiti an. Se poutèt sa nou vini. Operasyon sa! Èske nou pral moute drapo sa? Non, nou pa gen pou nou moute drapo sa, paske nou gon sèl drapo ki gen pou l flote sou tè papa Desalin nan. An atandan, li se drapo ble wouj lan. Men èske nou revoke Etazini sou sòl nou la? Deja. Deja. Mwen menm avèk kamarad, mwen menm, mwen menm avèk kamarad Sena, depi 14 fevriye, depi, depi 14 fevriye 2019, nou te gentan koupe tout move alyans. Nou te gentan koupe, nou te gentan chire tout move alyans. Nou te gentan boule tout move alyans ki kapab kokobe Ayiti, ki kapab mete Ayiti nan yon eta pwatrinè, ki kapab mete Ayiti nan yon eta kritik. Ebyen nou te gentan chire tout sa. Se sa koz nou te kenbe drapo sa. Se youn nan rezon. Operasyon Ayiti e Larisi, nou, pèp ayisyen rekonèt se sèl kowoperasyon ki kapab devlope Ayiti. Jounen jodi an, si Lèzetazini te de bòn fwa pou l te sipòte Ayiti, se pa ensekirite l t ap ba nou, se pa kidnaping, se pa vòl, se pa vyòl li t ap ba nou. Se sa k fè nou di tout lidè, tout lidè ki di yo nan opozisyon, se mete yo aklè. Si yo pa de menm patwon avèk Jovenel, si yo pa de menm patwon avèk pouvwa phtk a, se pou yo mete yo nan ran rèv Desalin nan, se pou yo mete yo nan ran pèp ayisyen an, se pou yo mete nan ran Ayiti. Men nou menm nou pa bezwen viza ameriken nou menm. Nou sa, viza a son bagay koutwazi li ye. Sa pou n fè viza ameriken? Yon peyi ki si modi konsa, yon peyi ki pa ki pa imanis, yon peyi ki pa konn doulè moun, son peyi ki fonksyone avèk moun kòm dè robo. Nou pa ka bezwen yon peyi konsa. Se peyi nou menm nou, nou pa bezwen, banm di, si Ayiti ap evolye, Poukisa n bezwen viza? Nou prè pou n viv ann Ayiti. Se sa ke nou di. E nou menm, n ap voye yon mesaj bay laprès pale ekri televize pou n di yo mèsi. Paske yo toujou kanpe nan batay mas defavorize a. Se vre gen yon pakèt jounalis ki machann mikwo ki vle boukante batay rèv ke sa moun yo ap mande a. Men nou menm antanke medya an liy, nou menm antanke jounalis ki pa dakò vann tèt nou, m di ayibobo pou nou. Viza se Nou pa kwè, nou pa kwè se tèt nou ta tèt nou nou ta sipoze mete ansanm olye ke nou ta n al chache èd Larisi. Ayiti pa ka viv an vaz klo. Ayiti s on peyi ki kapab, ki, m pa vle m sot sou sa deja, Ayiti pa yon peyi inipolè. Ayiti s on peyi miltipolè. Sa vle di kisa? Ayiti ka chita a kèlkeswa moun li vle, a kèlkeswa, ok, m pral di nou yon bagay. Poukisa, poukisa Sendomeng, Sendomeng dakò chita avèk la Grande Chine? Ou pa wè sa Lèzetazini fè nou? Pandan la Grande Chine mande pou l fè koperasyon ansanm avèk nou, epi Lèzetazini pa dakò, poukisa l oblije dakò Venezuela, poukisa l oblije dakò Sendomeng kowopere ansanm avèk la Grande Chine? Se paske gen lidè, gen lidè k ap defann rèv dominiken yo, rèv Sendomeng nan, enben nou menm nou di konsa, nou revoke tout move lidè. Kit ou te nan opozisyon, kit ou te nan pouvwa, depi se, depi se, depi se blan meriken ki patwon w, ou pran kanè. Men gon pwoblèm ki rive, gon pwoblèm. L'âge n'est qu'un chiffre. Toutes les informations, les actualités politiques, culturelles et religieuses sur Tichèze Balakay. Abonnez-vous à nous sur Twitter, Facebook, Instagram, YouTube afin de trouver toutes les informations palpitantes au cœur. Tichèze Balakay.